Nou pral fè ti pale de sa. Men, manman koze a se Master Brain. Master Brain ke nou konnen, e misye se nèg Boston. Ok? Misye ki gen yon album deyò la. E mesye dabò, m pral eksplike nou kijan rezo sosyo a vin chanje bagay yo pa rapò avèk enkonpreyansyon nou. La a, m ap pale d'une manière générale, m pa endekse moun non, men lè pou m endekse moun, m ap endekse moun. Sa vin fè ke nou panse ke medya ka pa rete sa li ye. E sa fè yon nèg tankou Junior de Boston, m ap toujou ba l respè. Paske lè misye ap pale de radyo Konkòd, l ap eksplike w sa radyo sa vo nan kominote a. E misye respekte sa, donk gen bagay ki p ap rive misye. Klè. Gen bagay ki p ap rive Junior de Boston. Ok. Mesye, nou gen yon jèn atis nan kominote, radyo ki pi popilè nan kominote a, radyo ki gen plis ekout nan kominote a. Nou konnen l, nou tande pale de li. Nou konnen l, se pa mwen menm ki vin ap pale de Konkòd jodi a. Pa paske m entegre Konkòd, men m konn tande l. M konn tande ki sa l vo kòm stasyon de radyo. 31 an degzistans. E yo rete sa yo ye a. Donk yo se yon staff ki solid e ki konprann medya, yo rantre ladan l, yo fè l jan l dwe fèt. Men nan mwen menm kounye a kòm animatè radyo, dosye sa a, li enpòtan pou mwen, poukisa? Paske mwen nan kominote a tou, gon respè ke mwen yo pa bay. Lè pa egzanp ou gen, bon mwen menm tou m pa t ap ka rantre nan lojik sa a. Medam, mesye, kesyon an kisa l ye? Master Brain soti yon albòm, e m pral endekse moun tou wi, m di nou sa. Master Brain soti yon albòm, gon pakèt animatè, m potko konprann kou a, k ap di, Master Brain fè yon bèl albòm, Master, m tande sa a, m tande chanson sa a nan bouch frè m yo, konfrè m yo. Alò sa ki, lè m di konfrè m yo, sa ki bon yo, m ap pale de animatè, animatè, m pa pale de bagay moun k ap vin pran metye daso non men, m ap pale de moun ki konn domèn sa. Men mwen al nan bouch anpil nèg. E m di, oh, bon, sa atire atansyon m, monchè, fò m al gade sa k gen nan albòm Master Brain nan. E menm gen des emisyon ke m patisipe tou nan kominote a, e m bay kredi, paske mwen menm m gen kèk mizik sou albòm nan m tande. Epi m di, bon, sa a se yon albòm petèt m ka al gade sa k anndan l, si m ta di m ap fè yon ti dekriptaj nan kominote a pou piblik Evenson nan konnen ke Master Brain antanke jèn atis ki ap viv nan kominote a la, ki t ap viv la, m pa konnen si l toujou rete la, misye gen yon albòm ke mwen menm m te gen dwa ankouraje moun al tande l. Men, mesye yo gon respè ke yo pa bay. Respè ke yo pa bay la, yo petèt bliye fòs Radyo Konkòd, e Radyo Konkòd gen pi bon animatè nan moman an. Pi bon animatè nan moman an. Radyo Konkòd gen pi bon animatè nan moman an. E pa mwen ki di l, se piblik la k bay li. Mentnan, lè w ap fonksyone nan yon zòn, ou gon albòm ki soti, premye sa w fè w ranje chita w lakay ou. Ou ranje chita w lakay ou, ou al gade kisa kesyon an ye, ou fè cueillette de l'information, oubyen w gon staff k ap travay avèk ou, avèk manadjè ou, epi w di ok mesye men kesyon an kisa l ye. Lè w fin ranje chita w lakay ou, epi kounye a w pran lari. Men pandan w ap ranje chita w lakay ou a, fòk dabò ou menm ki gen albòm nan k ap bay pwomosyon an, fòk gon plan de pwomosyon byen prepare. Fòk gon plan de pwomosyon, fòk gon bagay ke w te defini nan tèt ou. Medam, mesye, sa se ledikasyon. Fò n aprann edike moun k ap tande nou lè n ap fè radyo. Menm si n sou rezo a tou mezanmi, ann itilize l a bon esyan pou n pèmèt ke moun nou di k ap swiv nou yo, yo aprann de nou. Kounye a la, lè w gen yon plan de pwomosyon ki byen prepare, ou gen dwa chwazi rele Marc Delort, ou rele animatè ki nan zòn nan, epi w di mesye, koute, men sa kesyon an ye, m gen yon plan pou nou la, Men kisa l ye. Sa se si ou menm ou vle prepare plan w. Men si w vin sou mwen kòm Evenson Pierre ou vin mande m pwomosyon d'une vaste konsa, m ap prezante w yon plan de pwomosyon ki ka dire 3 mwa, ki ka dire 6 mwa. e k ap gon kou e ki pral non sèlman byen prepare e m ap montre w rezilta depi nan plan de pwomosyon sa a. Paske lè w gon pwodui ke w ap vann, pou l atenn vitès de kwazyè li, li gon, ou gon pakèt travay ke w dwe fè avèk pwodui sa a pou l yon pwodui de bòn kalite. Men kounye a la, lè w pa rekonèt sa yon moun vo, menm jan avèk mizik Izi Mike, videyo sa m pral gen pou m pale de li a, lè w pa konn sa yon moun vo, li fè ke ou aji nenpòt ki jan, paske ou son novis nan sa w ye a. Bon mwen menm sa ki plis deranje m nan dosye sa. Master Brain pa ka nan mizik lontan, menm lòske w t ap gon moun k ap manedj ou, men gen bagay Master Brain ta sipoze konnen kòm yon atis. W pa ka di m ke w ap, w ap, ou gon albòm ke w bezwen moun pale de albòm nan. Epi se konsa w ap fè bagay vast. Kou bagay la mal pase epi screenshot pran deyò. Sou tout fowòm y ap site non pakèt animatè ki resevwa kòb ki pa fè pwomosyon pou albòm. Zenglen pran nan menm kou a. Mwen m gen de non ke Zenglen ban mwen. M gen de, e pa Zenglen ban mwen non, m gen de non ke m konnen anndan Zenglen. Des animateurs. Mesye, mesye, mwen menm, m pa renmen lè moun ap pale de animatè mal. Men fò nou jere tèt nou tou. Paske gon bagay ke nou dwe konnen, chak metye gen sa yo rele deontoloji. Chak metye l gon etik. Chak moun k ap egzèse yon metye nan mond lan, fòk li fè l de manyè pwofesyonèl e pou yo wè ke moun sa a li se yon pwofesyonalism. Nou pap renmen m. Nou pap fonksyone avè m paske m pa nenpòt moun pou nèg ap rele yon animatè w ap ba l 130 dola pou pwomosyon. Pou nèg ap rele yon animatè, ou pa ka kòmsi prezante nèg la yon plan de pwomosyon pou di l monchè men sa w vle. Animatè ap di ok men sa m ka ba ou. Si se li k ap prezante w yon plan de pwomosyon, li menm li ok, l ap prezante w yon plan de pwomosyon e l ap vin yon kontra tou. Swa 3 mwa, 6 mwa, oubyen 1 an jan w vle l la. E kounye a la, ou pral swiv pou w wè èske pwodui w la p ap atenn vitès de kwazyè li. Medam, medmwazèl e mesye, se tris nan fason ke n ap fè radyo, se tris nan fason ke n ap fè biznis. Anpil moun panse ke yo gen non, yo konn fè biznis, yo p ap sèvi ak moun ki konnen, e menm jan semèn pase, Junior Busquin t ap pale de kominote, men lè m ap tande misye, misye ap manyen yon seri de pwoblèm ki gen nan kominote sa, men yo, mwen menm mwen wè fòk mwen ta gen misye nan yon emisyon pou l vin pale de sa. Paske misye ap pale bagay ki bon. Misye ap pale bagay ke nou dwe konnen. Donk sa son pwoblèm ke nou pa jere nan kominote a. Donk si tout fwa ke nou te chita avèk staff nou bò isi a, gen bagay ki pa t ap rive. Men jodi a la n ap kouri dèyè followers. M gen 10,000 moun k ap swiv mwen tou sou Radyo Progressis d'Haïti. M gen 3 paj. M gen youn ki gen 8700. M gen youn ki gen 12,000. M gen youn ki nan 2000 epik. Men jodi a la, nèg la pou l ba w pwomosyon konn kisa l fè? Valery Pressa! L al gad paj ou. Epi l di a, misye 10,000 moun k ap swiv li. Men 10,000 moun nan mèt la, l pa 10,000 wòch bòdè. Gon travay ke misye fè pou l gen 10,000 moun sa yo k follow l. La a gon kredi pou ba li. Kounye a la, nan chèche moun, mwen m di nou m pral endekse paske bagay la piblik. E pa mwen. Li piblik. Dosye Master Brain nan li grav. Anpil kòb gaspiye. E albòm nan pa fè eyap. Albòm nan pa, Babara atansyon, pa pale twò fò. Pa bliye, ou konnen nan studio Progressis mwen ye la. Albòm nan pa fè eyap. E pa konsa e albòm lè w bezwen fè pwomosyon, kounye a n ap aprann chèche moun ki konnen, epi y ap ba nou ide. M bay anpil sèvis gratis. M gen de moun mwen menm, olye m pran yon monnen nan men w, m di yo, m ap ede w. Men demen lè m ede w, w ap di kèt misye te ban m kout men an. Jodi a la e sa k fè m toujou di Izi Mike se fyète Evenson Pierre. Paske lè Izi Mike potko gen manadjè, yo te pase bò kote m, lè m t ap pouse misye, lè manadjè l vin ap peye, m di manadjè a non, m pa bezwen kòb. M di l pa bezwen kòb, se yon bagay ke m t ap fè avèk kè. Jodi a m pral pale de yon lòt zanmi ki se Jean Gardy Vincent. M gen yon atis ke m konnen ki ba Jean Gardy Vincent 300 dola, Jean Gardy di misye kenbe l m ap ba w sèvis. Mesye, yon nèg ki fè 3 zan detid a Monreyal, k ap peye lekòl pa sesyon, li konn sa metye a vle di. Si w al pran 300 dola nan men w, kijan 300 dola pou pwomosyon an? Kòman 300 dola pou pwomosyon an? Non, l ap ba w sèvis lan gratis. Mwen m gon moun la tou k fè m ki te ban m ki ban m yon bagay yo. Se yon respè ke m gen pou li. M pran l, m di l, atansyon, m pa fonksyone konsa non, paske non m, m gon non, m gon non ke m ap jere. Non, Evenson, pa enkyete w monchè, se bagay pitit gason m ou ye. M di non, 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 m pa fè l, m pa fonksyone konsa. M pa fonksyone konsa. W ap wè, majorite sponsor ki te nan emisyon m, ou pa tande yo ankò, paske depi w pa peye, depi w kanpe sou kontwòl la, m kanpe tou. Paske l rele pwomosyon. Mentnan, ann ale sou kesyon Jan Gadi a. Menm moun sa kontakte m. Monchè Evenson, misye gon bèl pwodui deyò a la. Bèl mizik, bèl pwodui. Bèl pwodui. Lè m di nou bèl pwodui, bon bagay. M te di nou emisyon maten ap gen anpil pale ladan l wi. Bon bagay. Men, malgre l gen i gon icon sou li, mizik la pa pase. Paske l pa gen pwomosyon. Pa gen pwomosyon pou li. E yo p ap chèche moun ki konn fè pwomosyon, moun ki gen kapasite pou dekripte. Paske jodi a gon pakèt animatè menm, menm, oh bon, oh mon Dieu. Gon pakèt animatè, mesye! Nèg yo m tande yo se animatè, yo pa menm konn kòman yo dekripte yon mizik. Nèg yo pa gen kapasite sa a. Nèg la tonbe ap fè bri, nèg la ap tonbe pale anpil epi se nèg la di l gen followers se dèyè moun sa yo ap kouri. Epi kou pwodui yo pa atenn vitès de kwazè li, y ap lage screenshot sou fowòm. Donk se sa k pou rive nou mesye. Antouka Master Brain paix à son âme. Paix à son âme Master Brain. E sa m ka di w fè. Ou konprann? Anpil kriye. Donk kounye a la ann al gade kesyon an sou lajan an. Ban m fin ba nou dosye Jean Gardy avan. Misye di Ah monchè Evenson e frè w la fè m yon bagay ke m pa renmen. Wè m la m pa endekse moun. M di sa k pase a? Ah monchè, monchè m bay misye 300 dola men misye, misye fèmen men m, misye remèt, misye retounen m kòb la wi. Anfas ou. Men sa se yon nèg ki gen kran menn. Misye di w yo non m ap ba w sèvis. M ap ba w sèvis la menn. M pa, m pa, m pa, m pa fonksyone konsa, m ap ba w sèvis la. Donk m ka pale pou misye. Donk sa vle di misye pa pran l. Misye di monchè m anvi fè yon jès avè w. Mesye, semèn sa la a, m ap òdè yon seri de bagay pou Radyo Pwogresis Dayiti. Yo, m gon seri de bagay ki vini la, se yè m enstale yo. Yo koute m kòb. Kòman pou yon nèg pral di m w ap ban m 200 dola pou yon pwomosyon? Mwen menm, pou mwen se figi m w ap manke dega. M ap ba w sèvis. Pase yon plan de pwomosyon se yon bagay ki koute. E w ap jwenn rezilta. Kounye a la, lè misye di, monchè, fò la te, te, te meprize m bagay sa yo, m bay misye 300 dola, misye retounen l ban mwen bagay sa yo, m anvi fè yon jès avè w, m di bòdè, bòdè, si w pa ka rive jan pou w rive a, w pa bezwen rive. Se repons sa m te ba li. Li di m li pral travay, lè l santi l ka rive, l a rive. Epi l toujou admèt ke mwen se youn nan moun ki toujou pale de li, ki jwe mizik li. M toujou pale de misye, m jwe mizik misye, men depi l vin mande m pwomosyon, se yon lòt bagay ke l ye. Li dakò sa. Donk kounye a ann al gade, ann al gade kesyon Master Brain nan, kijan k fè yo, kisa k fè yo pran nan kou sa. Yo pran nan kou sa, se paske yo menm tou yo pa konn sa y ap fè a. Yo pa konn sa y ap fè a paske lè w ap manage on atis, donk se pa paske ou se X ou se Y, se chèche konn sa w ap fè a. Kijan yo manage yon atis? Kisa atis la bezwen si l gon pwodui k ap soti? Kòman pwodui sa ka dekole? Mentnan kiyès ki gen kapasite pou ede m pouse pwodui sa? Nou pa kwè nan moun ki gen kapasite. Nou pa kwè nan moun ki konn domèn y ap evolye ladann nan. E se sa ki pou rive nou. Mwen menm jodi a la, m te, m te, m te bay Etchenmay la Static J. Gen nèg nou di ki gen followers, yo pa t janm vle fè entèvyou avèk Static. Men aprè mwen menm, Jean Gardy Vincent, Marco Antidote, Aris Jean Louis, Dickenson Charles, DMD, Roland Zibizi te pran Static. Nou bay misye sa l te bezwen an. Epi pou an Ayiti, m te chwazi pran Huguens The Boss. Bon, pwomosyon sa pa t rive fèt an Ayiti. Men lè m t ap mande mesye yo pwomosyon pou Static, m te gade menn kantite lajan Static te di l te ka bay la. Ou konn sa m fè? Static se te zanmi m. Mwen menm mwen mande animatè parèy mwen yo pa rapò avèk lajan ke m pral voye ba yo a, m di mesye m ap m ap mande nou yon sèvis. Mwen menm, mwen mande nèg yo yon sèvis pa rapò avèk kòb ki rive nan men m nan. Epi m di ok, men kijan n ap fè l, men kijan n ap fè l. Nèg yo ban m sèvis. Men pou Ayiti, piske pwomosyon an t ap depase 3000 dola, mwen mande moun ke m ta pral bay 3000 dola, voye yon plan pwomosyon ban mwen. Lè l voye l ban mwen, l voye l ban mwen ak tout fot. E m pral transfere l Kanada bay manadjè atis lan. Li voye l ban mwen avèk yon pakèt fot. Non sèlman m di l li pa bon, korije l bòdè e sa pa bon, men kijan l ta sipoze fèt. Moun sa pase mil an santan nan medya. On nèg ou pa ka di moun nan medya ou pa ka ou pa ka prepare yon plan. On nèg ou pa ka di moun nan medya ou pa konn sa k yon kondiktè. Ou pa konn sa k yon fich teknik. W ap fè emisyon sou radyo. Mesye, fò n pa fè ti pèp la sa, mesye. E se sa k fè nou tonbe nan sa n tonbe a la jodi a la. Master Brain sòti yon albòm, albòm nan gaspiye, anpil kòb gaspiye. Kounye a lè nèg yo santi ke pwomosyon pa fèt pou albòm nan, avèk kantite tan, lajan yo a gen deyò a, epi kounye a la, Screenshot pran lari. Guy Wewe 1000 dola, Wilfrid 1000 dola, e Dadou 600 dola, Gogo 200 dola, Aris Jean Louis zanmi m 3000 dola. Donk 3000 dola Aris la, e bon, nèg yo ap fè joke avè l, men m konn Aris. M konn Aris. M gen moun ke m refere Aris. Aris travay avèk mwen deja. M konn Aris, Aris Jean Louis. Radyo e ansyen animatè RFM. Radyo Evolisyon Entè. M konn Aris. Aris konn travay. M pa kwè ke Aris pran 3000 dola l pap travay non. Aris pral travay. M bay misye kredi sa. Leroy Woodnaph zanmi m, 500 dola. Kit Kat Haiti Biographie. Bon, mesye, Kit Kat gen emisyon? Èske Kit Kat gen emisyon? Kit Kat ap patisipe nan emisyon? Patisipe nan emisyon. Fè pwomosyon pou yon albòm? Kòman Kit Kat pral jwe albòm sa a? Pou fè pwomosyon pou yon albòm, fòk dabò, 1, animatè a gen kapasite pou l konprann albòm nan. 2, animatè a sipoze ka dekripte albòm nan. 3, animatè a dwe ka vann albòm sa a ak piblik li an. E l fò w renmen l. Kit Kat, Dadou DYS, 500 ou 400 dola. E gen lòt animatè toujou wi, lis la pa de, lis la pa nan menm. Mesye konsa nou fè l? Nèg mèt di bagay mwen sa, m denonse sa, sa pa fè, sa pa bon mesye. Nou gen kòb la pou albòm nan te dekole. Nou gen kòb pou albòm Master Brain nan te dekole. Men kounya la, nou nan zòn nan la, nou pa rekonèt fòs Konkòd non. Aah Enben se sa k pou rive. Kounye a la, konsiltasyon pa m yo pral peye. M ka m ka enfòme piblik mwen an de sa m ap fè a, de metye m ap egzèse a, sa metye a di, jan l dwe fèt. Men kounye a la, m gen de konsiltasyon m bay Zenglen. Mwen menm mwen di yo next time m p ap pale de sa. Donk kounye a pou m pale de yo fò m fòk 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 mwen reminere. Ok. Mesye, bagay la grav. Bagay la grav e m panse ke Master Brain e pa fòt nou. Konprann? Se petèt manadjè w gen dwa manke eksperyans. Manadjè w gen dwa gen eksperyans, se vre nan lòt bagay, men manage. Sa se yon nèg k ap manage. M salye Johanne Theodat. Johanne, antouka, e ou konn manage? Johanne Theodat konn manage paske li bay rezilta. Ya. E m konn anpil djaz kontakte l e li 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 chwazi pa pa aksepte djaz, li pran rekil e m ka konprann poukisa. Mesye, Johanne se responsab marketing nan Radyo Konkòd. Sa vle di, marketing nan gon jan l fèt, pwomosyon an gon jan l fèt. E se sa a ki fè ke mwen oblije pale de dosye Master Brain nan.